Hey, yo, Doris. Yo, m te byen bezwen w la, men. Hein? Poze, poze. Nou la, nou la. Pou jan w renmen kòb, papa. On kòb m pral dèyè la. Ki bò, ki bò, ki bò? M bezwen, monchè, la. M pa nan bay kòb la, non. M bay. M ap ba w mwatye ladan l. Talè, monchè. Monchè, On bagay pou ede m la, men. Sa w gen la? On bagay m bezwen. Sa m te gen la, men? Ah, ale, ale. Ou pa konn bouda moun ou menm. Talè, m pral dèyè la. M pral dèyè la, tande. Eh ben, ale. Ta, e pa jwèt, e pa konn. Sa, ki kote w ap pase m la? E pa zanmi m ye? Eh, zanmi m ye. Apa w sa k pase? Non. Ben, m dwe ale, monchè. Doulè pa trè pou tout patnè, monchè. E pa kounya, non. Talè, talè. M gon bagay m pral fè devan la. Epi apre sa, w mèt tann mwen anba, tande, nan kafou a, tande, men. Enben, pa gen pwoblèm. Kyèt, men. Gad on kaka, sa misye dwe gen la, men. Pou jan misye renmen kòb, men. E pou wè sa, kite m non, pa grav. Ale. Sa gen, mesye? Bonswa. Sa gen, mesye? Silvouplè, ou ka ede m? Nan kisa? Yon ti kote m bezwen fè yon ti bezwen la. Ou ka ede m, silvouplè? Bezwen kisa? Ki bezwen ou bezwen fè la? Non, ou konn, ou pa konn bezwen, bezwen. Bezwen, madanm, bezwen. Bezwen kisa? Bezwen, ou pa konn bezwen? M konn bezwen, men bezwen kisa? M bezwen fè yon ti twalèt. Twalèt? Wi. Pase rantre non. Ok, mèsi wi. W ap fè konsa, w ap jis vire, w ap rantre la. Ok, mèsi wi. Dakò. Mèsi manmi, ou delivre. Ok. Yon kote, kote glasi nan yon vil, pran de ti wòch lòlò sou sye dèyè w. Pa konprann bagay sa non. Ay. Ban mwen son bagay blan. Ou kwè la twalèt la ta ye? Gade sa twalèt la wi. Detache mwen. Gade son vaz yo ban m la. Pa ti bebe nan ap fè ban m vaz. Ay. Mesye. Ala bagay twalèt. Bagay la kenbe nou pa lache nou may non. Delivre. Ban m tèt non vaz zafè. Mwen menm. Son bagay m pa konprann wi. Ay. Wouch, se m swe. Swe. Pa m byen konprann. Ouh. Gade. Bagay byen lòlòz wi. Menm lavil eklere wi. Menm wòch yo glasi ye. Gade. San doulè mwen lè m andeyò bòk mwen chire po dèyè mwen. Se dezyèm nan wè dèyè m pa gwo ase m pa ka pran gwo bagay non. M fini. Yo ban m twalèt nan yon vaz. Kite bagay la pou madanm nan si l vle la fè lòt bagay ladan li. M swe. E kounya se mache dwat wi. Genlè madanm nan pa la m ta remèsye. M soti nan yon gwo tou la papa mèsi Bondye. Jezi a remèsye l pou mwen. Talè, talè, m pa konprann. M pran sot la wi. Talè a, lè m te la, m pa t wè sa. Ou kwè jenòm nan toujou nan twalèt la la? Oh! Men gade jenòm nan lage de wòch nan twalèt la, kijan m pral fè pou m flòche l la men? Epi l vire dèyè l l ale m pa wè ki kote l ye. Nèg bò m sa yo depi sou fòm figi l se konsa l t ap fè l pa t ap janm ka fè l byen non. Kounye a kijan m pral fè pou m flòch twalèt la? Li fin twalèt sou wè figi l depi jan l t ap mande m twalèt la jan m te kenbe bouda l nan men m nan m te gentan santi sa. Men kounye a menm twalèt ladann li pa flòch li e m pa gen ase dlo. Epi men m pa wè l non. M soti deyò a m pa wè l non. Oh, Vwazin? Vwazin. Sa gen la menm? Oh, e pa yon nèg mòn m wè kòmsi m kanpe la m ap sòti, kareman li di m li bezwen fè bezwen. M di l rantre, m ba l twalèt, epi. Kòman? M sòti, m kite l la. L t ap twalèt, epi m sòti, m kite l la. M di l lè l sòti, l a fèmen baryè a paske m pati ak li. Men sa k pase menm? Ou ba l twalèt? Sa k pase? Li twalèt, li pa flòch li epi l lage de wòch ladan l. Oh, sa pa grav, vwazin, sa pa grav. Kòman sa pa grav? De wòch wi m di w li lage nan twalèt la, vwazen. Ebyen vwazin, w ap bezwen plis dlo. Kòman m ap bezwen plis dlo a? De wòch m di w, de gwo wòch wi li lage nan twalèt la. Wi, w ap bezwen plis dlo. W ap bezwen plis dlo pou w ka flòch twalèt la, paske fò wòch la fonn pou twalèt la flòch. Ey poko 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 nou pap fin gad videyo a la epi poun pa ankourajem pou plis ankourajman silvouplè peze bouton subscribe la. Yeah subscribe oubyen s'abonner pezel peze ti klòch la ok ti klòch sa la men ni men ni depi ou fin peze.